Fanatik DG Carlo yo, Neymar Junior nan yon entèvyou jodi an, misye fè 2 gwo deklarasyon. Nou pral tande avèk mwen la ki deklarasyon Neymar Junior fè e jodi an. Premyèman, misye ki nòmalman pale de kisa l diskite avèk Lionel Andrés Messi pandan mondyal sa e kisa misye di yo toujou ap plezante. E dezyèmman, misye pale de rèv li nòmalman pou mondyal sa e rèv li depi lontan. Donk nou pral di w 2 bagay sa yo misye li menm devwale nan entèvyou ke l te genyen. Fanatik yo, pandan se tan m ap envite ou pou pran ti tan w pou tande videyo sa avèk tout enfòmasyon sa avèk mwen. E m ap tou mande w peze bouton j'aime lan, pataje, kòmante e abòne. Fanatik mwen yo, jodi an, Neymar pandan Brezil ap prepare mondyal e tout lòt e seleksyon menm ap prepare mondyal, men Neymar ke yo te akòde l yon entèvyou nan medya sa ki rele Telegraph e nou wè sipèsta e seleksyon brezilyèn sa, misye ki revele e kisa l di avèk Lionel Messi de mondyal sa, nèg yo k ap plezante tout jounen e w pral tande kisa Lionel Messi li menm e avèk Neymar toujou ap diskite e Neymar devwale. Nou pral tande. Neymar fè konnen ke li toujou ap debat sijè sa avèk Lionel Andrés Messi. Kote ke misye fè konnen ke mwen e Messi nou toujou ap bay blag, n ap diskite. Kote n ap di ke a, m ta renmen jwenn ou lan mondyal lan, e si m jwenn ou lan final mondyal lan, sa vle di ke Brezil ap chanpyon sou ou. Donk, 2 nèg sa yo, yo toujou ap diskite, paske yo konnen nèg yo se 2 bon zanmi. Pandan ke m ap pale w de deklarasyon sa, m kapab fè w konnen ke Messi a Neymar, nèg sa yo, yo gen sa ke yo rele yon bòn relasyon. Lè w, m pa menm bezwen lè w al gade nan Paris Saint-Germain, sa se sa n ap gade aktyèl la, men lan Barcelone, nou wè jan nèg sa yo lye, e menm lè Brezil ap jwe Ajantin, nou wè jan nèg sa yo, yo toujou ansanm, e nèg sa yo, andeyò foutbòl lan, yo gen sa ke yo rele yon bòn relasyon, nèg sa yo se 2 bon zanmi. Lè w ap gade gen yon bagay ke nèg yo fè e resamman, dènye match ke yo jwe avèk Paris Saint-Germain an, m kwè se te fas ekip Auxerre lan, kote ke Galtier deside retire 2 nèg sa yo, fanatik yo. Nèg yo sou ban, apre yon 2 3 minit, ou wè Neymar ki li menm rele Galtier. Li di Galtier, èske ou ka ban nou pèmisyon pou n ale? Misye mande Galtier pou li menm èske al nan vestiaire lan. Epi Galtier genlè fè nèg yo sin, li fè ye, pa gen pwoblèm, nou kapab ale. Epi ou wè Neymar Messi, menm moman nèg yo deplase ansanm, san ke match poko fini, nèg yo te sou ban touch lan, yo te fenk retire yo, nèg yo antre anndan vestiaire a avan ke match la fini, ou wè nèg yo ap ri, nèg yo genlè al bay blag yo, nèg yo al ranse. Donk se la pou moutre w ke nivo amitye nèg sa yo, kote ke lemond konnen l, e nèg sa yo se 2 bon zanmi. Ok? Donk, nan menm deklarasyon sa a, kote ke Neymar fè konnen ke l ap plezante avèk Lionel Andrés Messi, kote ke l di misye, a, si m kwaze w nan final mondyal sa a, se pa yon bagay tèt chaje ke l ap ye, antouka, m ap chanpyon sou ou, e m ap genyen, e m ap bat ekip Ajantin nan byen bat. Donk, nèg yo toujou ap bay ti blag sa yo ansanm, ansanm. Men kounye a la, lè yo mande misye kisa ke l panse pou mondyal sa la an jeneral, kote ke Neymar Junior se dezyèm bagay ke misye li menm deklare. Neymar fè konnen ke 20 tan depi ke Brezil li menm li chanpyon mondyal, se te 2002, jodi a la nou 2022, sa fè 20 tan depi Brezil li menm e chanpyon mondyal. E Neymar li menm, misye deside la pou l gade kijan l kapab pran jenerasyon dore sa ke l gen avèk yon pakèt bann bèl jwè, e misye patisipe plizyè fwa nan mondyal, li pa jwenn chans pou l te kapab chanpyon, misye fè konnen ke fwa sa a, jenerasyon pa l la pa prale san ke yo pa pran sa ke yo rele yon koup di mond e fè Brezil li menm apre 20 tan fòk li pran sa ke yo rele yon lòt koup di mond kote li pral pase avèk 6 etwal. Neymar deklare, misye fè konnen ke koup di mond se youn nan se pi gwo rèv ke l genyen depi lè li konprann sa ke yo rele foutbòl la. Ban m repete pou nou. Neymar fè konnen ke mondyal se pi gwo rèv li ke l genyen depi lè l konprann sa ke yo rele foutbòl. Sa vle di ke Neymar li menm, misye vle a 100 pou 100 la ou menm 120 pou 100, misye vle chanpyon mondyal sa la avèk ekip ke l genyen an. Pandan ke misye li menm t ap tou deklare relasyon l avèk Messi, kijan ke y ap bay blag, y ap plezante sou mondyal sa. Mwen menm, nou pa gen dout nan sa, nou wè Brezil se youn nan gran favori yo, men Neymar Junior sitou jan misye li menm ap pwogrese nan debi de sezon an se yon bagay tèt chaje e menm tou pou Lionel Andrés Messi sa se yon lòt bagay tèt chaje ke l ye men nou pral gade lan 2 se kòm 2 nèg sa yo 2 bon zanmi Ajantin se nan gran favori yo Brezil se youn nan gran favori yo donk 2 nèg sa yo yap yap bon se si ke Messi li menm li kapitèn men otomatikman si w gen Thiago Silva M kwè ke se li k ap kapitèn, Neymar p ap gen bra sa. Antouka fanatik yo, nou wè jan bagay yo ye la, Neymar deja ap lanse bagay yo la e misye li menm prè pou l jwe e Messi li menm li gon pakèt bagay pou l fè pou mondyal sa, de mèm pou Neymar paske se pral sanse prèske dènye mondyal nèg sa yo. M di l pou Neymar, Neymar 30 ans, donk Neymar m pa kwè an 2000 e a 34 ans m pa kwè misye ap patisipe nan next nan pwochen koup du mond kap vin la. E dayè misye fè konn sa, sa genlè se dènye mondyal li. Antouka fanatik yo, ou menm ki la èske deklarasyon e Neymar la li menm li di ke si l si l kwaze avèk Lionel Andrés Messi lan final lap kale Argentine pou l chanpyon e nou konnen nèg yo toujou ap bay blag, nèg yo se zanmi yo ye. Men ou menm kap gade la fanatik Brezil Argentine, kisa ke nou panse? Kite kòmantè nou e deja Carlo ap apresye sa anpil. M ale, randevou pou yon lòt bèl videyo ankò. DG Carlo renmen nou anpil. Anpil love, anpil respè pou nou fanatik yo. M ale, tchaw!